M pa wè l non. Pè Tibwadis! Oh, cheri! Bebe! Ah! Ou pa janm pa gon kesyon konsa yo rele w, tankou se Oh, voye nou di a bagay la, kisa w vle la ankò? Di m non. Sa k pase menm? Ah, pa mwen cheri. Bon. Bon, ou konnen lè de moun nan kay, youn toujou anvi wè lòt, e ou menm, ou pa anvi wè m menm? Ah, mwen toujou anvi wè w cheri. Ou konnen nou, m bon ase tan. Leswa nou wè pi fasil. Kòman leswa? Renmen pa nan sa non. Renmen pa nan leswa, renmen chak tan. Bon. Cheri, pandan w rele m nan la, mwen gon bagay k ap travèse mwen. Men, fè m poze w de ti kesyon de sa. Ban m di w, cheri, sa w panse de medam alòkile e medam de ren lontan yo? Bon, medam lontan yo, mwen wè te gen plis lanmou nan medam lontan yo, men kounye a sa m ap wè nan mond lan la, mwen m pa ka konnen. Bagay yo vin dejenere wi, konplètman wi la. Alò, lavi a gen sa paske syèk la ap rive. Paske nou menm lontan, lè nou te leve jèn timoun lontan avèk jèn timoun alèkile, se pa menm bagay non. Paske ban m di w, m sonje ke lè m te jenn gason, m t ap koze avè w. Ou pa te remake mwen ni pou bèl twal, ni pou byen materyèl. Non, bon, sa pa fèt, m pa ka remake w pou byen materyèl. E lè byen materyèl la fini? Oh, pè! Gason wi! M fè ti chita la, pase m te nan lari a la, m tande n ap pale la, pase gen bagay n ap di ki ka bon pou mwen. Nou konnen ti jèn ye, m ap leve, paske n ap pale de ti jèn, nou konn ba lavi pase. Monchè, m kontan ke ou pase nou vin. Epi se yo menm ki konn lavi a pase nou. Se yo menm wi. Epi nou pa t konn anyen lontan non. Anyen menm. Paske lontan, lè w remake yon bèl fanm, li pa t bezwen wè ke di ke ou gen byen materyèl pou lakay w. Men kounye a lontan sa n ap di w. Menm kòb nou pa t konnen lontan non. Jamè! Wi. Lè w ti jenn gason bò kòb ou di non ou pa bezwen kòb la non. Ou pa bezwen. Enben, si m ta jwenn sa. Ou pa ka parèt devan manman w avèk kòb sa nan men w. Kote w jwenn li? Non men, nou te dwe nan tan sa toujou. Bon, kounye a la medam yo lougawou yo, yo voye bon ti kòb yo ban manman. Bon, mwen, franchman, ki bay yo? Ren lontan, m te pi renmen ren lontan. Men alòkile, nan modèl sa y ap viv la. Bon. Lavi a gen fòk gen lontan, fòk gen lontan, bon, lontan te pi bon paske yo pa t konn pran lajan, bon, kounye a w pa vle kite moun gen lajan. Kounye a la, pou w a konn fanm kounye a la, mwen granmoun, se ou k ap vini. Pou w a konn fanm kounye a la, si w pa posede machin, ou pa gen bèl oto, bèl kay, anpil lajan. Enben pè a, m a prete. Tout sa m pa genyen yo l bezwen, m prete. Men gen, e, ti medam 2000 yo, pandan se tan w ap di sa, Pè Tibwadis, ti medam 2000 yo tou, yo rive sou gason yo kounye a. Nou menm nou pa t konn anyen bagay sa yo nou menm. Lè nou te leve lontan, bon yo te gare nou tèt atè nou te ye, men ti medam 2000 yo kounye a, si w pa konn sa w ye, met do w atè wi frè. Non, wi sa. Medam yo remake ou pou byen materyèl. Men lontan, ban m di w, lontan pa t gen kesyon bagay sa yo. Tan pa t modènize. Men kounye a la tan vin eklere. Ti medam yo menm, yo fin anwo yo. Enben pè a ban m di w. Imajine w, ti medam yo, y ap bezwen byen materyèl. Nèg yo bezwen yon plimen. Ale di match la ap jwe, ou ban w plimen, e yo ban w. Non, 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 men. Kòman yo bezwen plimen an? Men fò nou ka eseye konprann reyalite a, mezanmi. Paske nou nan yon syèk la kote medam yo dèyè plimen yo ye, mesye ap pran plimen. Anyen, anyen ankò. Ou pran plimen. E pa plimen ou vin regle la? Non, men pè a, pè a, pè a, m konn son flannè, e pa paske madanm mwen la wap fè kankou. Ay mwen m konn son flannè, pè a. Pè a, nan moman sa, medam yo bezwen plimen, ba yo plimen ou fini. Ay e moun ki pral chèche madanm pou fè jou ki pral di a bezwen yon fi se non. E la mwen ba yon plimen, ou ba yon plimen. Plimay. N ap plimen. Men plimen. Banm di w, mwen menm lè m te renmen avèk komè a nan ren lontan janman. Li pa t remake mwen, se jis ke m di ke m pa posede, li pa t ka kenbe. Non, pa t gen sa lontan. Pa t gen sa lontan, non. Nou pa t wè lontan. Men nan ren sa. Nou te avèg. Medam yo gade sou aparans. Men, imajine w pè a. Ou a madanm ou, nou viv lontan, nou gen anpil tan. Paske pa t gon aparans ladan l, se jis kè ki t ap renmen. Men kounye a, medam yo, se aparans yo bezwen. Yo bezwen lajan, m bezwen plimen. Yo ban m lajan, m ba yo plimen. Bay match la pi bèl, pè a. Se yon plimay. Men, ah, menm toujou tande yo di l. Pito ke w renmen avèk yon moun avèk pwòp konsyans ou, o ou renmen avè l avèk pou byen materyèl. Lè byen an fini, tout bagay ekate. Wè gason yo konn gon nèg yo di konsa yo renmen pou zye w, yo renmen pou bouch ou. E lè ou fè yon aksidan zye sa soti? Pa gen lanmou ankò. Non, men pè a nou byen di w paske tan an modènize. Fi a e pa lanmou l bezwen, l bezwen byen materyèl, mwen m bezwen plimen. A vle di la, m ba l pou m ba li. Men misye sa menm se yon kesyon de plimen. Non men, pa tankou de kesyon plimen. Nou konn sa rele plimen an nan fè tankou m ba w. Kidonk, si pa egzanp yon aksidan vin fèt, ou pèdi yon men, yon pye, pa gen lanmou ankò. Men pa t janm gen lanmou, pè a, se te yon bras ki t ap fèt. Alò, e. Kounye a pa gen lanmou. Non, ban m di w, mwen menm pè a mwen konsyan. Nan tan pa nou an nou menm nou te leve a. Yes. Non, non, pè a mwen konsyan. Paske nan moman ke n ap viv jounen jodi a, medam yo dwe konnen ke pou renmen avèk yon jèn gason, se pa al wè de sa ke l genyen. Dakò? Se wè santiman, se wè tout yon avni avèk li. Lefè ke w wè yon avni avèk jèn gason, kisa jèn gason an wè li menm? Li wè yon fiti avèk ou. Li wè moun sa m ka konstwi avèk li. Men dans le moment où, dans le cas contraire ke se yon bagay ou ye nan men, li bezwen bagay nan men w tou. Paske kisa li ye? Mouvman se mouvman, va et vient. Ou ban m m ba w. Ou pa konprann? Bagay se gift to gift. Evidamman. Konprann? Men lè w montre m ke w renmen m, ou bezwen fè yon bagay, mwen mete m a la mezi pou ke m konprann. Paske lanmou pa fèt de sa ke m posede. Lanmou fèt de kè. E aprè nou pral pataje sa nou gen ansanm. Banm di w bèl. Ou wè mwen menm, si m te jenn gason toujou, m t ap remake yon fanm. M t ap chwazi yon fanm pou m te remake l. Ah men ou deja genyen m kisa w te pral bezwen ankò la? Non, si m te jenn gason toujou. Deja, pè a yo di pou flannè tou nan zòn nan wi. Non, m deja pou ou. Wè. Granmoun ki nonm. Sa w di li? Non, m di w pè a se yon moun serye ki renmen bay konsèy. Wi. Pa vin di bagay la pou fè ti kòmè a chita Non, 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 pè a fè pa m wi. Menm si m wè nan lari a, men nan men yon fi, ou bay sa pa. Pè a, ban m di w. Bagay serye n ap pale, ou konprann? Ou konprann? Kounya w vin gate bagay la, m p ap pran anyen. Non, non, non. Bon, m pa di w anyen, mezanmi. Men di Gladys pa nan anyen, sèl mwen l genyen. Se sa li menm genyen devan Bondye. Wi. Sèl mwen menm. Ou pa vin di vye bagay la pou fè. Non, non, pè a, se bagay serye n ap regle, sa vle di bagay kòman w ka gon bèl vi, Nou kòmanse byen, kounya mizyè a vin pi mal. Ou konprann? Kesyon pou ou, si w ta pote yon ti mesaj, sa w t ap di jèn yo k ap vini, di yo a kounya? Bon, m ap di avèk chak jèn fi, chak jèn gason, e pa gade sou bote fizik, bote sa w ap gade a pou renmen avèk yon moun, men gade plito kisa ke moun nan ka ofri w nan de twa zan, nan 5 dizan, poukwa pa yo tout yon vi. Lefè ke w panse avèk yon vi avèk yon moun, moun nan li menm li wè yon fiti nan ou menm. Men lè w panse se byen materyèl la, li wè jodi demen avèk ou. Li wè li ba ou l, li itilize w l ale. Men lefè ke w wè nan moun nan tout yon, ou mete tout ou menm kòm yon fiti, m panse ke moun sa li menm l ap envesti nan ou menm. Konprann? Menm jan pè a ka di li gen madanm li, li envesti nan li, men se paske pè a, kisa li fè? Li wè madanm li, enben, yonn t al kay paran lòt, yo te fè yon bagay. Men lè w wè moun nan nan lari, w annik wè moun nan nan lari, li di w mwen renmen w, ou di w gentan renmen l tou, epi w gentan mande l pou l envesti, l ap envesti. Klaro l ap envesti, men aprè, se ou k ba l peye. Mwen, konsèy pa m pou chak jèn fi, e nou dwe entèlijan, sitou nan tan ke n ap viv la. Pa itilize kò nou kòm yon biznis pou ke nou bay yon jèn gason ki kapab di, pretandi ke l renmen nou. Men, de preferans, itilize kò nou kòm yon, m te kapab di, yon modèl pou nou fè yon jèn gason kouri dèyè nou. Se pa kouri dèyè jèn gason, men se fè yon jèn gason kouri dèyè nou. Paske chak jèn fi genyen yon potansyèl. Men fòk, pou potansyèl la parèt, se ou menm ki pou pèmèt jèn gason an vin dèyè l lakay ou. Men si w lage kò w nenpòt fason, jan w la l ap achte w konsa. E konsèy pa m pou chak jèn fi. Bèl bagay, felisitasyon. E ou menm, cheri, ba m yon ti konsèy tou. Bon, mwen menm, kisa m te ka di, lè nan tan lontan, jan m sot di la la. Lè nou te leve, e, nou te respekte granmoun. Nou respekte tèt nou dabò. Paske yon jèn fi, jan vwazen an sot di la, yon jèn fi ou sipoze pran kam, eskanp kò w pou kanpe nan tan sa. Paske tan sa, m tande yon sèl bagay sou entènèt la, timoun 2000. Se pa ti kesyon timoun 2000. Se yon kesyon de aprann al lekòl fòme tèt nou pou yon demen, demen si Dye vle. Paske demen si Dye vle, e ou menm ki pral wè l. Paske sa w fè la, l ap sere. Moun nan sou entènèt la lage tout vye bagay. Men, konnen tout sa yo kache. Paske gen kèk fwa m ap gade bagay sou entènèt la, kè m fè m mal. Men nou mèyè pran tèt nou antanke jèn timoun, paske m gen jèn timoun tou. Jèn ti medam yo rele sou tèt nou, rele sou kò nou, pou yon demen si Dye vle. Paske nou chak la, mwen menm lè m te avèk Pè Tibwadis, lè m te renmen avè l, m te jèn. M gen pitit. Men kounye a m rive nan granmoun. Men e sa m te fè nan jèn nan k pral itilize pou timoun mwen k ap vin demen si Dye vle. Nou mèyè sispann avèk tèt nou e kòmsi si nou pa wè moun nan genyen, nou pa bezwen l. Se pa sa nou wè moun nan genyen an pou nou bezwen. Se wè nou menm anndan moun sa a. Èske m gen yon fiti avèk moun sa a? Lè moun sa a parèt devan mwen, èske m wè fiti anndan moun sa a? Èske m wè m ka rete avèk moun sa a? E pa sèl jan ou sa sot di la, li jwe bagay li mete li yon plimen. E pa sa. Plimen ap toujou genyen l. Depi m fèt mwen menm, mwen jwenn gason. Men jiska nos jours, gason. Pran tèt nou medam. Wè, pran tèt nou, rele sou kò nou. Paske lavi sa wè la, nou mè kanpe nou. Nou mè fon stop, di bon kèt, m bezwen aprann. Paske chak gason wè kounye a nan tan pa m te leve a. Gason yo pat pran moun pou kòmsi yo te wèw, yo bezwen enterè. Jis yo te wèw, yo renmenw de tou kè. Nou mè sispann medam. Dakò? Bon, sa ke map di nou, jan wè ke madanm an mwen pale a, nan tan lontan, se sa l te ye. Se te lanmou, tandrès, epi le de respè pou lòt. Karès. Nan tan sa nap viv la, pa renmen avèk yon moun pou byen materyèl. Renmen avèk moun nan selon kè w. Se ke pou wè moun sa, de 10 a 30 an pou wè ke ki kote avni w ap rive. Konsèy m te gen pou nou, se ke fanatik yo, mwen renmen nou anpil. Pa yon moun jodi a e ke ou nik pran l. Pa yon moun jodi, jounen jodi a la pou pou pran l, se sa paske ou pa konnen ki tip de moun li ye. Kidonk, anvan ke nou rantre nan yon relasyon, chache konnen ki tip de moun moun nan ye. Pou demen si Dye ve, pou pa kriye. Gon chante k di sa, avan w konn madanm ou, avan w konn mennaj ou, chèche konnen l. Yeah! Ebyen, mwen renmen nou anpil, so I love you, abòne, pataje, like, ekri yon kòmantè, epi pi douvan, nou gen bèl pwodui k ap vini. Ebyen nou menm, pa bliye abòne, e Will Popo Production sou chanèl li a gen bèl feyton kap tonbe sou li mwen renmen nou anpil fanatik mwen yo ay bay love la pou mwen I love you so much. E nap tann nou sou Will Promo Production.